nenpòt lè pou w ka kouche. Ça va, chérie? Wi. Men Ben, si w bezwen fè bezwen, nou monte kabann pou kouche. Men m ap depoze valiz la la pou ou, men kabann pou kouche. Men sèvyèt pou al benyen. Apre sa, ou pa chanje rad yo sou ou kounya? Men sèvyèt pou al benyen, apre sa. Men valiz ou. W ap benyen pita? Wi. Ah, ebyen sa va. Mwen te gentan montre w benyen nan kote pou al benyen. Dakò ma chérie. Ou santi w kontan? Wi. Dakò, mwen osi. Eh, m ap vini, tande, m pral fè yon bagay la. Dakò. Vrèman, m santi m alèz kounya. M te santi m lè m sèl lè m te poko konn. Kounya, m pral byen dòmi aswè a. M pral benyen apre sa pou m ka mete rad sou mwen. Se nèt. Machin matant mwen devan. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? Ah, nou la, n poze, sa k ap fèt nou? Pa pwoblèm, poze ti pitit. Ou anfòm? Wi. Ou pa m pa janm wè ankò depi lè n te kwaze lotrefwa. Ou konnen w pa machann chita la. Se vre, ki kote w abite la? Mwen la yo menm wi. Ou pa pran anpil tan pou rive lakay mwen. Se vre, epi m pa janm konn kote w rete a non. Men nan gwo kòl la, ah, on ti priyè nan epi la mwen rete. Ah bon, ah bon. Paske m toujou mande Yachna pou ou, m toujou mande l kote ti zanmi l lan, paske l t ap esplike m li di e ou te rankontre avè l lotrejou, ou t ap pale avè l, nou te fè echanj nimewo telefòn tou sa. Wi, depi lè sa m poko janm kwaze ansanm avè l ankò non. Ou poko janm kwaze avè l ankò? Non. M ap poze yon kesyon. Èske matant ou a pèdi yon pitit? Ah, wi. Èske matant ou a gen yon timoun ki pèdi? Wi, vrèman, lotrejou, pandan mwen mennen Ashna ale lakay li an, kounye a l ap esplike m di a se moman li gen ti pitit li an ki se Jemima ki pèdi ase lontan, men m pa t janm okouran de sa paske mwen te fè bèl moman mwen pa janm al kote l lan e m te vin pa t kominike avè l osi, m vin pa konnen sa k pase. Kon w mande m sa vrèman, apèn mwen ta pral mande w sa, se pitit lan mwen alarechèch kote mwen ka kwaze l pou matant mwen an, paske li fè m konnen pitit lan pèdi, fò m ta ede l chèche l jan w tande a vrèman. Wi, paske m te gen yon zanmi m ki t ap mande m pou yon timoun ki te pèdi, li di m menm non an, epi menm pwens moun tou rele m matant ou a. M kwè se li menm, depi li te di m konsa m t ap ede l chèche kibò matant ou a rete, paske li te konn pale a matant ou a, men m pa konnen sa l di m non, men se pa li konn pale a matant ou a. Ok, ok. Men ou pa ka fè m eseye twouve moun sa sensèman pou m mande l yon vrè enfòmasyon? Pou kounye a la m pa kapab non paske m pa gen nimewo l. Li te chanje sim, depi lè sa m tou pa t gen nimewo l e m bliye mande l nimewo l lè m te konn ansanm avè l la. Fò m ta si m ta kwaze ansanm avè l ankò, m ap mande l nimewo l epi lè sa m ap rele l. Ebyen, pa gen Men m pa konnen, e kòm ke tou si m pa kwaze a zanmi w lan, m pa konnen tou. Pandan m ap mache, m ap chèche pitit lan, m panse m ka kwaze a zanmi w lan, si finalman si te nan zòn lan li rete. Si m pa kwaze l, m panse a kèl moman w a toujou mete m an kontak ak zanmi w lan, byen petèt li ka fè m jwenn li, dakò? Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. M ap salye Ashna pou mwen. Ebyen, pa gen danje, mèsi pou enfòmasyon ou ban mwen an. Mèsi bokou. E m panse ou menm osi ki abite nan zòn nan, ou ka ede m fè kèlke rechèch. Si w jwenn li, w a fè m konnen. Dakò? M panse n ap kwaze yon lòt moman. M ap kontinye chèche pou mwen. Dakò, mèsi bokou pou enfòmasyon an. Dakò, pa gen danje. Dakò, pa gen danje. Ma chérie, kijan w ye? Mwen anfòm wi bebe, ou menm kot kote? Mwen la, mwen poze, w ap fè sa ki bon? Mwen kanmenm poze m sou yon piti. Ah, e bèl w ap bèl, pa vre? E ou menm? Ann moute pa la pou si yon moto ap pase pa la petèt pou l pa pase pou l pase pou l moute. Di m, ban m di w, e pou sa w te di m nan lòt jou a, m te jwenn avèk nyès li, li te di m konsa li menm te pèdi pitit la. Li te di m konsa pou m ta fè l pale ansanm avè l. Pou w ka pale ansanm avè l. Ban m nimewo w la epi m ap ba l nimewo w. Men non, ma chérie. Men. Ebyen, aprè chérie, m ap voye nimewo a ba w. Ann fouti chita la non, dat m pa wè w, ban m ti zen non. Ay, ou bezwen zen? On ti zen m bezwen la, ou konnen. M pral ba w zen. Avanyè pitit, lè m fin kwaze w la, m kwaze on ti bway. Men? Ti bway la bo ti gason, men m pa renmen. Pitit, ti gason an tèlman ap koze avè m, m pa konn sa pou m di l. Men m pa renmen l non, m pa renmen l. Tande pitit, kounya la, ban m yon ti konsèy. Kisa pou m fè? Paske mwen m pa renmen l malgre l bo ti gason vre. Li gen frèch wi, genlè gen kòb. Men m pa renmen l. Ban m yon ti konsèy. Bon. E pa zen w te bezwen m ba w zen. Ma chérie, mwen m konnen m pa konn sa m di la non. Bon, ou konnen mwen menm, devan ti tèt lajan m, m pa jwe. Ebyen, gade pou wè sa w ka fè, jan m konnen w. Non, m ap rache yon ti lajan nan men l anvan l ale, m pa di l vin koze. Men si w konnen w pa renmen l, ou pa ka pran lajan l konsa, ma chérie. Pa di sa monchè, pa di sa, w ap di twò gwo pawòl, fò pa di bagay konsa. M ap rache yon ti lajan nan men l, pase m pa di l vin koze avè m baz. Jan m nan nesesite lajan. Kòm se ou di. Mwen menm m di w yon lòt pawòl si w vle m bay. Mwen cheri la m razè, m bezwen kòb baz, m bezwen kòb, m bezwen yon lòt tenis pou m achte la baz. Pou m chanje look, m bezwen lajan, sa vle di m ap oblije rache ti lajan nan men l pase m pa di l vin koze frè, y ap kite sou moun. Ebyen, kòman w di? M pa renmen l non. W ap di sa pitit, ou pa wè eta tèt mwen? M bezwen mete les, m bezwen mete fot men gade eta, gade eta menm menm. M pa al nan studio baz. M bezwen lajan m al nan studio lè fini gon w valiz ki vin a tout bous menn. Li vin tou konplè baz a tout sandal li. Li vann 450 dola ameriken frè m. Mwen m bezwen lajan baz. M konnen w limena wi. M bezwen lajan, men, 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 men eta zong mwen, men eta tèt mwen menn. M bezwen lajan m achte les frè. Ma chérie men fò w konn sa, ou pa renmen moun nan ou pa ka pran lajan. Men, wè men, m pa gen chèn, m pa gen bwèt, m bezwen lajan. Bon ma chérie, mwen menm mwen di w yon konsèy, kòm ou te di m pou m te di w yon ti konsèy bebe, mwen di w yon konsèy, si w vle pran l wa pran l, ke si w pa vle pran l, pa pran l. Konbyen ti zen m te konnen, konbyen ti zen m te vle konnen, m jwenn yon ti tèt, yon ti tèt. Ou konn, kounye a ou jwenn ti zen pran tou plen. Hey! Enben ok, pa gen pwoblèm non. M ap jere may mwen avèk ti nèg la frè m pou m rache yon lajan nan men l paske m bezwen lajan, bagay serye. Ebyen ok, sonje m pale w ma chérie. Ebyen ok kòkòt, m ap oblije lage kenbe sa w te bezwen an wi. Ebyen ok, dakò. Ebyen n ap pale. Ok, kòm m gen ti gen nimewo. Ok, dakò bebe. Epi l ap manje lajan l. Kon li te di m bay yon konsèy, mwen di l, depi l pa renmen l pa manje lajan l. Si li vle tande m, l a tande m. Si l pa vle tande m tou, se zafè m. Se pa m al lakay mwen. Ti tèt je m te vle konnen, m konnen ti zen an. M ale papa. Woy!